Deplase n, krisyanis se yon fason pou n ret dosil. Yo ban n yon levanjil ki kontradi pawòl Labib. Men verite ap devwale e nou konnen kote n soti. 12, 12, 12, 12, 12. 12, 12, 12, 12, 12. Mete men anlè e site 12, 12. And you know that we didn't come to play. 'Cause the captain hit me up with the kijan, oh yeah. I said, I'm fine, we can do it for the truth. Non, pa gen bagay sa nan Bib la. Nou pral li l pou ou nan Bib la. Non. Wè, se yon manti ankò. Men kiyès ki ba w manti sa? Nèg pèvès sa ki ba w manti sa. Manti sa se nèg sa ki ba ou l. Lè yo ba w Jezi blan sa, li ba w yon doktrin dèyè l tou. Li di w konsa ou ka gen 14 an ou ka marye. Ou ka gen 14 an ou ka fè bagay. Ou ka chanje sèks ou vle. E pa li ki mete, e pa blan an ki mete vye lwa sa yo. Tout sa Bib la di, li ba w kontrèman de Bib la. Nou menm nou la pou n di w non, Bib la men kisa l di w fè. Ou gen 19 an, ou pa ta sipoze nan bagay gason. Youn nan ki laj ou? Ki laj ou? Ou gen mennaj? Ou pa sipoze la e 18 an, ou ta sipoze lakay ou. Ou wè sa m vle di w la? Nou pa sipoze ap fè jan de bagay sa yo. Egzakteman. Li. Nonm, chapit 1, vèsè 18. Yo reyini tout pèp la, premye jou dezyèm mwa a. Yo pran non tout moun dapre fanmi yo, dapre branch fanmi zansèt yo. Yo konte tout gason youn apre lòt, tout sa ki gen 20 tan osinon ki pi gran. Tande, 20 tan. E lè w gen 20 tan, kounye a w kòmanse ap gen matirite. Ou ka, en? Men tande, tande, ban m di w yon bagay. Avan tankou w ta gen yon afè avèk yon nèg, gon reklaman pou w fè, gon bagay pou w fè. Fò w ta konnen nèg sa se tankou li sòti nan peyi Izrayèl, li se menm jan avè w. Ou, tankou li menm l ap di konsa, epi gon mach a swiv pou w fè. Ou pa ka just rete konsa m gen 20 tan m pral marye. Non, fò w konn ak kiyès w ap marye a. Li sa. Sirasi, chapit 7, 6, vèsè 7. Lè ou fenk fè yon zanmi, se pou ou sonde l. Tande sa byen. Pa prese al ouvri kè ou ba li. Ou tande? Lè w fèk gon zanmi, ou pa sipoze ap prese ouvri kè w ba li. Ou ta sipoze ap sonde l. Sonde l sa vle di ou ta sipoze ap poze l kesyon. Ey, poukisa w la? Poukisa w pa la? Ou ta sipoze poze l gwo kesyon. Ou ta sipoze konnen l, kiyès li ye, nan ki fanmi l sòti. Èske kounye a, èske li pral pase w nan tenten? Ban m di w bagay. Èske w nan fè bagay ansanm avè l? Sa vle di, li aprann ou ke w se Izrayèl, pa vre? Men li aksepte w abiye konsa. Ou wè? Se manti l ap ba ou. Paske si w se Izrayèl, ou se yon prensès. Ou pa ta sipoze ap abiye jan w ap abiye a. Ou konn kisa m vle a, pa vre? Detewonòm 22 vèsè 5. Vini montre w. Men kijan li ta sipoze, si l renmen w vre, si misye renmen w li ta sipoze di non, m pap aksepte w jan w abiye a la. Li. Detewonòm chapit 22 vèsè 5, Fanm pa gen dwa mete rad gason sou yo. Ki rad ki pou gason? Egzakteman! Egzakteman! Se sa k renmen, oh, eben, se sa m ap fè w konprann. Ou, li. Gason pa gen dwa mete rad fanm sou yo. Kounye a, si yon gason mete yon jip sou li, oubyen yon rad, kisa w ap di? Egzakteman! Ou menm ki mete yon pantalon, kisa m ap di? Egzakteman! Ebyen, èske ou ta sipoze fè sa? Men vini, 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 vini. Èske fi ta sipoze mete pantalon? Vini, vini, monchè, pa ale. Ou konnen sa m ap di w la, vini. Èske fi ta sipoze mete pantalon? Ban m poze w kesyon, èske gason ta sipoze mete jip? Ah, gade kouman w di non! Men kounye a la, men kounye a ou pa ka di pou fi a pa mete pantalon. Ou konn sa k fè sa, ou konn sa k fè l pa vle di sa? Paske lè w mete pantalon, tout fòm ou parèt. Nèg sa yo ap pran tiz nan kò w, nan fòm ou. Koute, gade. Lè zansèt nou te nan esklav, gade sa. Gade, yo te mete rad sou yo, yo te mete jip sou yo. Lè esklav nan chan y ap mete, yo te konnen ke yo pa sipoze mete pantalon. Men sa k pase nou jounen jodi a. Wè sa m vle di la, nou tout ap mete pantalon, fi ap mete pantalon, kisa k rive nan kominote a? Tout timoun nan fè dezòd. Ban m moutre w sa Bib la di. Mwen byen kontan w wè sa. Sa k nan kò w la, men kisa k nan kè w. Paske mwen moutre w sa k nan kò w. Paske ou fèk sot di m ou gen mennaj, paske Bib la pa pale de mennaj. Li. Mak chapit 7 vèsè 21, se nan kè yon moun, se anndan li tout move lide sòti. Ou tande? Jezi di sa wi. Li di tout move lide se nan kò li sòti, nan tèt ou, nan jan w panse. Tout jan w panse se move bagay. Ou wè, ou pa wè gen okenn pwoblèm avè w, ou te tout kò w. Se yon move bagay li ye. Li pa gen anyen, li pa sèvi w anyen k bon. Li. Lide fè ou fè tout move bagay. Lide k fè w fè tout move bagay. Pa gen anyen w ap fè la ki bon si w pa mache a jan Bondye di w fè mache a. Li. Li fè ou vòlè. Li fè ou kisa? Vòlè! Sa vle di Ayisyen, e pa sa sèlman yo fè, kraze, brize, vòlè. Li. Li fè ou touye moun. Li fè ou touye moun. Gade sa k ap pase la Ayiti. Kèl move lide. Li. Li fè ou fè adiltè. Li fè ou fè kisa? Adiltè. Li fè ou fè adiltè. Lè w abiye konsa kisa w atire? Ou atire lòt gason. Kounye a men nèg la kap, yon lòt gason kap vin pale avè w epi men swadizan mennaj ou a wè sa. Sa l ap fè? Jalouzi. E sa ka mennen tankou pou l ti, pou lè ap tire lòt. Ou menm tou, sa ka vini pou w al fè adiltè. Sèf kontwòl, si w te gen sèf kontwòl kisa w t ap fè? Ou t ap fè sa Bib la di a. Ou wè? Ban m di w yon bagay, si te gen sèf kontwòl li pa t ap ansanm avè w. Paske sa Bib la di, paske sa Bib la di, Bib la di konsa ou pa sipoze avèk yon moun. Ban m fènwa, mache avèk fènwa, epi de moun. Paske ban m di w, misye li menm, li konnen se Izrayèl li ye, misye konnen ke ou pa sipoze abiye konsa, li pa sipoze gen okenn rapò ansanm avè w. Paske w ap mache nan fènwa. Paske w ap mache nan, li pa sipoze gen okenn rapò. Ou pa menm vle swiv sa Bib la di w. Li. Amòs chapit 3 vèsè 3. Ou janm wè de moun pati ansanm al nan vwayaj san yo pa antann yo avan? Ou tande? Mesye, èske nou wè janm de moun ki ale nan yon vwayaj san yo pa antann yo? Sa pa fèt! Ou menm avè men swadizan mennaj ou a, ou pa ka al okenn kote paske nou youn nan pa antann a lòt. Li kwè nan Bib lan, ou menm ou pa kwè nan Bib lan. Nou pa antann, sa vle di li p ap mache. Bagay konsa p ap mache. Egzak, wè, ou pa kè. Ou pa kè! Ou viv jan w vle! Bon, poze m kesyon. Ou pale kreyòl? Ok, switch in English. Alright. So the question is, why everybody cutting their hair? Why every black man cut their hair and they want a group? It's all Say it again. Why every black man cut their hair? And why y'all let the society shape men? If you believe the Most High, I do believe the Most High. See, everybody comes to solution. But why y'all still cut your hair? That's the question. Okay, you say you believe in the Most High, right? Bye bye. You say you believe in the Most High, right? Okay, let's see what the Bible says when you believe in the Most High, what you're supposed to do. And then I'm gonna show you about the hair. Live with them. So, Sirach chapter 32, verse 24. He that believeth in the Lord take heed to the commandment. You hear what he said? Who that believe in the Lord take heed unto the commandment. There's a commandment that you're supposed to wear fringe where your fringes are. You're not supposed to be partying over there. Why are you doing that? That means you say you believe in the Most High, but you do contrary to it. That's a lie. You're a liar. That's one. That's one. And then now let's go talk about the hair. But give me Ezekiel. Come here, come here. Like this brother right here. Is he supposed to be smoking? Huh? What? He just smoke air? Right. But are we supposed to smoke though? No, exactly. So now, let me show you about the hair. Yeah, it's okay to cut your hair, but we're not supposed to shave it off. There's nothing wrong with it when we have hair in our hair. It's nothing wrong. It's not a sin with that. Leviticus chapter 21 and verse 5. They shall not make baldness upon their head. You hear that? We should not make baldness upon our hair. But we can shave it. You can shave it, but we cannot bald it like Michel Martelly. We can't do that. Michael Jordan, we cannot do that. We Neither shall they shave off the corner of their beard. Neither we should shave off even our beard. We're not supposed to bald it up. We're supposed to have beard in our face. Because if we don't have beard, well, give me two people that don't have beard in their face. See? Huh? Yeah. And you got kids and women. Right. You understand? When you are a man, you grow your beard. That's show you are a man. That's your dignity. But guess what? If you shave it off, you just give away your dignity. You understand? So with the hair, yeah, you can shave it. You cannot shave it off. You understand what I'm saying? So, does that answer your question? Second Samuel. Second Samuel, I think. Almost. Okay, let us give you more scripture so that you can understand what I'm saying. Read that. Second Samuel, chapter 19 and verse 23. 24. 24. And Mephibosheth, the son of Saul, came down to meet the king, and had not dressed his feet, nor trimmed his beard, nor washed his clothes. You hear that? He didn't trim his beard. Guess what happened? Guess what King David did? Read. Nor washed his clothes. From the day the king departed until the day he came again in peace. And it came to pass, when he was come to Jerusalem to meet the king, that the king said unto him, Wherefore wentest thou down with me, Mephibosheth? And he answered, My lord, O king, my servant deceived me. For thy servant said, I may ride thereon and go to the king, because thy servant is lame. Let me show you. The king actually told him what the king said. Because the thing is, there's a way, you gotta be presentable. You understand what I'm saying? So, read. Second Samuel chapter 14, verse 26. And when he polled his hair, for it was at every year's end that he polled it, because the hair was heavy on him. You hear that? His hair was so heavy, he cut it, he shaved it. It's not a sin. Read that. He weighed the hair of his head at 200 shekels after the king's weight. You hear that? So he shaved it. There's nothing wrong with it. It's not a sin. Huh? Yes, that's what I want. Ezekiel 5 and 1. Yeah. Then another scripture that's gonna explain it. It's nothing wrong to shave your hair, to shave it, not to bald it. Read that. Ezekiel chapter 5 and verse 1. And thou son of man, take thee a sharp knife, take thee a barber's razor, and cause it to pass upon thine head. You hear that? You see, even there is that a commandment. You clean it up, but not shave it like Michel Martelly or Michael Jordan. You can clean your head up. There's nothing wrong with it. You understand what I'm saying? Dread is not a sin, but is it your custom though? Is it your custom to have dread? Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. We used to scream black power while heroin was pushed. But at the end of the day, nothing's in vain. IUIC has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission, minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold, from Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are our men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.